Kòman nou ye? Tout moun anfòm? Bon, se sa. Jodi a nou pral kontinye avèk kou nou an. Semèn pase, nou te wè yon règ ki konsène mo yo, kòman mo yo chanje, mo ki tèmine an o, feminen yo an a, eksetera. Donk, nou te wè sa. Donk, jodi a, nou pral eseye pratike, nou pral fè dè egzèsis pou nou kapab mete règ sa yo nou te aprann semèn pase a an pratik. Oke, an nou pataje tè la pou nou kapab mete tout bagay an òd. E m ap di nou mèsi, mèsi anpil a tout moun ki ap bay jarèt, k ap bay chanèl la jarèt. Nou di nou mèsi anpil. Kontinye ede nou, kontinye ede kanal la vanse. E ou menm tou, kontinye pwofite tou, pwofite okazyon ou genyen pou etidye pòtigè, pou kapab kalifye tèt ou. Ou menm k ap viv isi nan peyi Brezil, ou bezwen fè sa. Ou bezwen kontinye etidye, e ou bezwen kontinye kalifye tèt ou pou kapab pwogrese nan peyi a. Paske li bon, si nou pa etidye lang nan, nou pa konn lang nan, l ap fò difisil pou nou pwogrese, pou nou rive kote nou bezwen rive a. Se sa. Donk, objektif kou an se sa l ye. Nou toujou pale de sa nan chak kou, nou toujou ba nou, raple nou objektif kou an. Donk, se pou nou kalifye, pou nou kapab defann nou. E nou gen yon tit la, tit kou an se Concordância nominal. Nominal. Ok, donk se sa ke nou pral eseye, nou pral eseye wè konkòdans non yo, konkòdans nominal. Nominal, nan nominal nou jwenn non. An pòtigè, concordância nominal. Nominal. Se sa nou pral wè jodi a. É o que vamos ver hoje, vamos aprender como aplicar as regras nominais em português. Nou pral wè kòman nou aplike règ nominal yo an pòtigè. Ann ale, an nou kòmanse avèk premye fraz nou gen nan egzèsis nou an. E pou nou konprann byen, nou gen fraz sa a ki di, Os meus vestidos são bem coloridos. Os meus vestidos são bem coloridos. Rad mwen yo, rad mwen yo gen anpil koulè. Coloridos é anpil, é anpil koulè. Sa nou konprann, sa n ap remake nan fraz sa a, coloridos ke nou gen la a, li ann akò avèk vestidos. Avèk vestidos ki se rad nan kreyòl. E nou wè ke li akòde avèk OS. Donk, kounye a, si nou ta di ke si vestidos, por exemplo, si vestidos se te yon non feminen, li t ap coloridos, li pa t ap di coloridos, nou t ap di coloridas, né? Por exemplo, roupas coloridas, né? Donk, nou wè kounye a, non an, li akonpaye adjektif la, li menm li akonpaye avèk non an. Donk, rad mwen yo gen anpil koulè, né? Os meus vestidos são bem coloridos. São bem coloridos. An nou retire kèk pwen nan sa a. Pa egzanp, nou gen, an nou wè, an nou pale un peu. Nou gen meu. Meu é mon an kreyòl. Mon an fransè. E meus ke nou gen la a, meus, li menm li se mes an fransè. Ok? Donk, kounye a, kòman n ap di, pa egzanp, mon, ton, son. Mon, ton, son, m ap di meu, meu, ton, é teu. An nou, bon, mwen rezolve fè yo pi byen pou nou konprann li. Meu é mon, né? Tom, Tom aqui é teu. Tom é teu. E son, an nou, son, son é seu. É seu. Nou konprann? Si m di meus, nan meus é mes. Nou gen nan anlè a la, meus é mes. E an nou avanse pou nou, nou pral wè lòt fraz pi devan, ke m pral eksplike nou lòt bagay pi devan. An nou avanse. Donk, ki akò nou gen nan fraz 1 an la a? Os meus, os meus vestidos são bem coloridos. Donk, coloridos ke nou gen la a, li akòde avèk vestidos. Nan rezon sa a, nou wè li tèmine avèk OS, paske vestidos, li menm, li o pliryèl. Donk, adjektif lan, li menm tou, li akòde avèk vestidos. Oke? Donk, an nou kontinye. Vamos continuar. Agora vamos entrar na segunda frase. E na segunda frase, nou gen, na segunda frase é assim: eu tenho muitos amigos. Eu tenho muitos amigos estrangeiros. Muitos amigos estrangeiros. Nan fraz sa a, si n ap di amigos, li akòde avèk ki mo? Né? Amigos, li akòde avèk ki mo? Amigos, li akòde avèk estrangeiros. Estrangeiros. Amigos estrangeiros. Mwen gen anpil zanmi etranje. Né? Mwen gen anpil zanmi etranje. Nou vin konprann, nou gen yon lòt fraz ankò ki o pliryèl. Donk, amigos li akòde avèk estrangeiros. Estrangeiros. Donk, nou vin konprann akò an, li byen chita. Li byen chita, né? Eu tenho muitos amigos estrangeiros. Estrangeiros é etranje. Mwen gen anpil zanmi etranje. Mwen gen anpil zanmi etranje. E, bon, dezyèm akò a, nou konprann li byen. Nou konprann li. E, an nou kontinye. Mwen gen anpil zanmi etranje. Pafè. Nan katriyèm fraz nou, nan twazyèm fraz nou gen la a, twazyèm fraz em português, na terceira frase que temos aqui. Nan katriyèm fraz ke nou gen la a, o relógio, o relógio é atrasado. Mont mwen an reta. Mont mwen an reta. O que que é atrasado? É o relógio. Então, atrasado ici, si relógio, pa egzanp, si relógio aqui se te yon mo feminen, nou pa t ap di atrasado, nou t ap di atrasada. Nou t ap di atrasada. Donk, relógio, li akòde, atrasado, li akòde avèk relógio. Avèk relógio. Donk, se pou moman sa a, se sa k fè nou pa di atrasada, nou di atrasado. Meu relógio, meu relógio é atrasado. E, pessoal, fransè rantre nan jwèt la. An nou retire sa a, an nou kite l nan pòtigè. Kounye a li nan pòtigè, ok? O relógio é atrasado, é atrasado. Mont mwen an reta. Atrasado, atrasada, siyifi an reta, né? An reta. Né? Siyifi an reta. Kounye a, relógio. Relógio ke nou gen la a, né? O relógio. Relógio, gen de tip di relógio. Nou menm nou di, nan lang pa nou, nan kreyòl, nou di mont, sa nou met nan men nou an. Nou di mont. Men pòtigè, an pòtigè, yo di relógio de pulso. É mont. Men yo di tou relógio de quarto. De quarto é revèy. Tou lè de gen menm non, relógio, relógio. Mas a diferença é relógio de pulso. De pulso é mont, sa yo mete nan men. Ok? Lòt relógio se relòj ke nou mete nan chanm nou, nan kay, nan salon, etsetera. Donk, men, tou lè de gen menm non. Relòj, relòj. Sa nou aprann nan twazyèm fraz nou an, né? O que a gente aprendeu na nossa terceira frase? Nou aprann ke atrasado, ki é o adjetivo, li akòde avèk relógio. Relógio, ki se yon mo maskilen sengilye. Donk, se sa k fè, nou pa di atrasada, nou di atrasado, né? O relógio é atrasado. Bon, mwen an reta. Pafè. Agora, vamos prosseguir, ann avanse, an nou avanse. Nou genyen katriyèm fraz nou, né? A quinta frase. Katriyèm fraz, a quarta, quinta é segunda, a quarta frase. A quarta frase ke nou genyen, as duas canetas amarelas são minhas. As duas canetas amarelas são minhas. São minhas. De plim jòn sa yo se pou mwen. As duas canetas amarelas. Amarelas, isi se adjectif de couleur, ki ka di jòn. Yo menm yo an akò avèk canetas, ki signifika plim, ki se plim nan kreyòl. Men, as duas canetas amarelas são minhas. Donk, de plim jòn sa yo, se pou mwen. Bon, kounye a, an nou konprann on bagay. An fransè, nou konnen pliryèl adjektif posesif yo an fransè, yo pa chanje o feminen. Yo pa chanje o feminen. M pral itilize mes, tes, ses. M ap itilize mes, tes, ses devan yon non maskilen e devan yon non feminen. Pliryèl, li pa chanje lè non pliryèl, les adjectifs possessifs au pluriel en français ne changent pas devant les noms féminins. An pòtigè, se yon lòt bagay. Pòtigè, wi, yo chanje. Nou te wè sa deja, nou te wè os meus, sa nou apèn sot wè la. Kounye a nou wè, yo di minhas. Minhas se pliryèl feminen an pòtigè. Pliryèl feminen an pòtigè. Pliryèl, an nou wè yo. E an nou wè kòman n ap di sa. Pa egzanp, m ap di ma, ma an pòtigè é minha. Minha. É minha. Ma. E ta. Ta é tua. Tua. Né? E sa, sa é sua. Sa é sua. Beleza? Sa se feminen sengilye. Mentnan, pou feminen pliryèl, sa m ap di feminen pliryèl, nou gentan wè li, nou entèlijan. Feminen pliryèl, pa egzanp, an franse la, bon mwen, mes, tes, ses. Deja di nou. Donk, mes, tes, ses o pliryèl, m ap nèk gen, m ap gen minhas. Pliryèl la, bon mwen, minhas. Minhas, tuas, tuas e suas. pessoas. Donk, sa a se mètèsè. Mètèsè, pliryèl feminen ou feminen pliryèl. Ok, gente? Donk, nou vin konprann li kounye a. Nou vin konprann ke an pòtigè, feminen yo, yo gen pliryèl pa yo, maskilen yo gen pliryèl pa yo. Men an fransè, nou konnen pliryèl sèv pou les deux genres. Men an pòtigè, non. Chak gen pliryèl pa yo. Ok? An nou avanse e an nou fini. Vamos finalizar com a nossa quinta frase. Kounye a nou nan senkyèm fraz. Senkyèm fraz ke nou gen la a, eu tenho um gato, eu tenho um gato e um cachorro. Cachorro. Lè nou wè mo a tèmine avèk de R, donk n ap peze sou R yo, né? Cachorro. Cachorro. Eu tenho um gato e um cachorro. Um cachorro brancos. Kounye a, adjektif blan, branco, é blan, é blan menm. Kòman nou konprann li? A kisa li fè akò? A kisa l fè akò? An nou wè sa byen. Eu tenho um gato e um cachorro, um cachorro, os dois são blancos. Os dois são blancos. Que são os dois? Os dois são o cachorro e o gato. Kounye a, on kesyon pou nou, on kesyon pou nou. Blancos isi, a ki mo li an akò nan fraz sa a? Donk, blancos li an akò avèk un gato, um gato e um cachorro, né? Yon chyen e yon chat. Yon chyen e yon chat blan. Donk, nou wè ke nou oblije mete blancos, né, nan pliryèl, poutèt ki sa? Paske li akòde avèk cachorro e li akòde avèk gato, né? Chyen, chat. Mwen gen yon chyen e yon chat blan. Donk, em português seria o quê? An pòtigè, se kisa n ap di? Eu tenho um gato e um cachorro. Os dois são blancos. Donk, nou wè akò a antre mo yo avèk adjektif yo. Semèn pase a, nou te wè règ la. Donk, jodi a, nou wè, nou rantre nan egzèsis yo, nou wè kòman pou nou pratike règ la ke nou te aprann semèn pase a. Oke? Donk, an nou wè, mwen gen yon chat. Chat se gato e chyen se cachorro. Mwen gen yon chat e yon chyen blan. Donk, semèn k ap vini, nou pral wè lòt senk fraz pou nou kapab fini avèk règ ki gen rapò avèk non yo. N ap fini, semèn k ap vini, n ap fini. Men, pa bliye, si w gen kesyon, ou ka voye kesyon ban mwen, rantre nan kanal la, w ap jwenn nimewo telefòn mwen, e la w ap voye mesaj ban mwen, w ap jwenn email mwen, tout bagay. Oke? Donk, pa bliye, etidye pòtigè a pou nou kapab pale li. Dakò? Donk, se la kou nou ap pran fen. Nou di nou konsa, pa bliye, rete fèm, rete atache avèk kanal la pou nou kapab aprann pale pòtigè. Donk, nou wè yon pati, nou pratike yon pati nan règ ke nou te aprann semèn pase. Donk, semèn k ap vini, nou pral pratike yon lòt tip degzèsis nan menm akò avèk non yo, adjektif e non. Oke? Donk, n ap di nou mèsi anpil. Ou menm, si w fèk rankontre kanal la, ou poko enskri, fè sa e pataje l a lòt moun ou genyen ki vle aprann pòtigè. Paske l ap bon pou nou. Nou oblije aprann pòtigè si nou ap viv isi, si nou gen entansyon vin isi, nou oblije. C'est une obligation. Oke? Donk, n ap di nou a la pwochèn nan lòt kou nou an. Nou te kontan avèk nou. Babay.